poze nou nan baz menn. Sa k genyen menm? Ou konnen frè m. Pa poze non menn. N ap met gran may. Ou konnen frè. Ebyen, prezidan menm, sa k pase menm, sa w ap fè menm? Men ou konnen, nèg atè a, frè. N ap swiv. Ban m di w, gon ti fèt la, papa, k ap fèt nan Klèb 2000. Wi, ankò, konn Klèb 2000 la, Pòtalgèt. Wi, Kenny, Kenny. Wi, Kenny Haiti ap vin jwe. Pakèt atis ap vin jwe. Talè. Avan yè m tande. Kle mouda men. Wè, wè. Sa fè m renmen w nan baz la, men. Non, paske si Kenny fè yon kle kou, non, n ap fè yon kle mouda, monchè. Wè, kle mouda sa. Bon, kòman n ap fè l? Si Kenny fè pa l la avè men, n ap fè l a pye. Klè! Apye anben kle mouda l ye. Ale, kle mouda l ye, kle mouda nou. Depi lè di m renmen pale afè m fèt mwen, mwen m pa prale tou. De pwogram nan. Anben, sa w ap fè? Non, fò n al nan pwogram nan. Al nan pwogram nan avè m, pa gen pwoblèm. Epi men n ap akonpanye. Klèb 2000 ankò se yon kote tou gen. Men se sa, li kwense. Epi ap gen bourik gen latalay. Enben, sa n ap fè? N ap jwe yon ti fanm pou misye. Men si ap gen bourik. Milèt atè a tou. Non menm. Depi nou nan baz sa nou menm, tankou nou menm nou pa ka ret serye menm. Bon, mesye, w al ret serye sa prezidan. Mesye, ok pou pi senp, mesye, ok pou pi senp. Mwen menm m ap fre. Fre? M ap pi fre pase w. Ou ka fre pase m ou menm. M ap pi fre pase w. Ou ret, w mache la frè, piti. Wè, bon, mete menm non frè. Frè, m fou. Ah, ok. Bon, m di, ok, wè, mwen, wè, fò mennaj mwen fre tou mwen menm. Mennaj ou, wi. Wi, mennaj mwen. Mennaj mwen pi fre pase mennaj ou. E vre? Mennaj mwen pi fre pase mennaj ou. Ah, mwen menm, wè. Ah, nou, wè, pale, n ap pale la. Men ou konn sa m ap di nou? Mwen m p ap pale mwen. Lè nou wè, n a wè. Ah, wè, mwen m gon wout m fè kache la, mwen m ka fè lwanj mwen menm. M ap pull up an bèt. An bèt. Epi, wè, tèlman m ap pull up an bèt, m ap gen zo piti ap sou responsab mwen. Men koze. Ah, monchè, bon m di w, monchè. Ki bò frè m? Nèg la pa menm gen yon dola nan mouda l non. Poze w, anben n ap jere sa. Gad kòman n ap okipe l wi. Deja wè sa frè m. Mwen m ap travay ou menm. Ou konnen n ap met may. Ah, ou met may, men pa gen pwoblèm. Mwen m ap poze m la. Sa w fè? Gade, prepare w. Mwen m tou sa, mwen m ap, gade, m ap limen sou ou wi frè. An bèt, an bèt. Bon retro, bon retro. Eh, m gen kontak bourik wi, lakay mwen bourik ap desann wi. Tèt chaje, n ap pale. Lakay mwen wi. Gade, y ap pale de pwogram nan la mesye. Jodi ap pi mwen. Fò m ta mete gran may wi, e piti a se responsablite m pa vle parèt tèt mwen. M pa mete gran may la, men gon fanm k ap pran ti kòb pou mwen la, ban m tcheke fanm nan la pou m wè sa m ka fè la. M wè si m pa jwenn fanm nan la menm. Sa m ka fè la. M pa jwenn fanm nan non, kaka voye sou mwen. Bon, m ap mete gran may la pou m wè sa m ka fè la menm. Gran may pou m wè sa m ka fè la. Mezanmi cheri doudou, wè dat nou chita la, e lòt nèg yo m ap tann la, e mwen menm. Bon, dat ou sot mennen m nan fèt sa la, mwen m poko janm wè nèg yo. Mwen m prese ale m ale tire rad sou mwen la, e m santi m fè twòp chita. Non, ou pa ka ale konsa, paske se lòt nèg yo m ap tann. Paske dènye planifikasyon an se nou k pou fè l. Paske ou konnen lè w ap soti avèk fi, ou pa ka soti nenpòt ki jan. Men se nèg yo te dwe gentan vini pou nou ale wi. Enben, n ap tann yo. Men pa gen pwoblèm. Oh! Gad patnè m gentan nan baz la la mesye! Yo, frè m, frè m! Oh! Bonswa cheri. Kòman w ye? Bonswa. Anfòm wi, wi. M anfòm wi, man. A chita. Nou gentan vin nan baz la la, nou chak la vin a madanm nou la, wè madanm nou tout la fwe la. Ah, mwen, mwen, n ap tann, n ap tann, n ap tann mwen, mwen te di swaga sa, frè. Men pa okipe l. Ay, pi blo, frè. Oh, wè madanm mwen, mwen, wè. Non, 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 men, n ap fonksyone nou menm. Ou konprann, n ap fonksyone nou menm. Nou la, frè m. Frè, nou menm nou pa fè womans konsa. Kraze pwogram nan, wi. Kraze pwogram sa, kite kraze pwogram plat, monchè. Pa gen pwoblèm, n ap tann swaga, n ap tann li. Ou konprann, jodi a la, fòk nou fè dènye planifikasyon la. Oh! Oh! Wè kòman mete vil? Bon, tout swaga, sa k gen menm? Serye? Kilè sa deyò soti? Oh! Bon, kote w jwenn bagay plim sa a? Ou wè se yon kapèt ki sou w la, e mwen. Ou fin pale w menm. Yon kapèt ki sou li la, wi. An konsa w vin nan baz la, w di w ap pi fre, w ap pi fre pase tout moun nan. Devan madanm, sa w bay la menm? Madanm ou konn chwazi, ou pa konn chwazi. Oh! Hey! Koze, planifikasyon pa fèt konsa, swaga mwen. Nou p ap ka nan pwogram. M p ap ka nan pwogram nan. M p ap ka la avè w, monchè. An konsa menm ou beze m al avè w. Pa ka fòse nou, non, mesye. Mwen m lage. Pa gen sa ankò. Eskize fi sa, ou serye? W ap pale m de yon pwogram, yon pwogram, yon pwogram, e konsa w vin fè m fè wont devan zanmi yo? M fè wont cheri, di m sa m fè wont la la. Ou serye la wi? Mwen menm, m tou pito pou m al. Pwoblèm wi menn, tout zanmi m yo al kite m menn, mennaj mwen kite m menn. Fò m fè yon rele sou kò a vre wi menn. M tèlman sezi la menn. Men nèg yo kraze baz sou mwen, menm mennaj mwen kite m pou sa wi menn. Fò m fè yon rele sou kò a wi menn. Bon ou konnen lavi ti jèn pa fasil an Ayiti menn. E bagay sa yo lè w vwayaje, bagay sa yo ou konprann pou met gran may ou. M tèlman sezi la menn. Kyèt! Pwoblèm wi. Pwoblèm menn, m tèlman sezi menn, nèg yo blaze m menn. Nèg yo blaze m, nèg yo kraze baz sou mwen, e sa ki pou senp la wi. Tèlman wont menn. Kyèt menn.